Bon. Bon, mwen se avè mesye a, m pale avè l aktyèlman, m vin fredi sa ap tiye m la. M pa konprann menm, fò m rele l pou m di l kilè l ap antre aswè a la. Oh, baby ap rele mwen la. Yes, babe. Hey, babe. Kòman w ye? Yeah, m anfòm wi cheri, sa k gen la bébé? Ah, m anfòm la. M tèlman sonje w la, yon vye mawo m konn mete. Kilè w ap vini? Non cheri, malerezman m pap ka vini a 8 è ankò non la, paske gen yon move bizi k pete la, so bòs la mande pou m rete, and then m ap vini a minwi. Ankò? Bon yè swa ou di w rete pou a minwi epi aswè ankò ou rete pou a minwi. Ah bon sa w ap tiye m la, fredi sa tèlman fin avè m la cheri. Anfen. Non men ou konnen nou oblije paske nou bezwen kòb, so fò bil yo peye cheri, m ap antre a minwi ok. Enben, ou konnen, nou bezwen kòb. Pwofite fè ti kòb la. Ok cheri. Enben ale non. M te jis rele w pou m te konnen kijan w ye, e bagay sa. Enben ok bebe. I love you. Yeah baby, I love you too. Alright? Bye. Yeah! Ala fanm penbèch. Li konnen m ap vin a minwi. Ebyen se byen jwenn byen kontre. Alright? Vòlè. Mari m p ap vini. E m pa ka pase nwit la konsa non. Ban m wè si m jwenn nèg sa papa. Sa pa janm prè pou telefòn. Ah. Pou dat wap fèm soufri sou ligne sa la. Ah. M sot rele l talè a la li di m li pap vini ankò bòs li mande pou l rete pou minwi. E sa m konnen wap negosye ou menm. E sa wap fè la? Ah. Enben ok, map vin chache w. Vòlè. Wa manman w pral manje a. Antouka map vin chache w cheri. Prepare w. Enben ok. M pral pran machin mwen la map vini. Dakò. Li tap vini a 8 è, kounye a li la pou minwi. Map jwenn 9 è, 10 è, 11 è, minwi. Ha, 4 è tan pral byen pase. Oh, Twòp pale anpil, mwen chache nèg la papa. Ok. M renmen vwa vwazin nan, m renmen wè vwazin nan, jan m adore vwazin nan, vwazin nan pa nan laj mwen, li domaj, vwazin nan pa nan laj mwen, li domaj, vwazin nan pa nan laj mwen. Se pa kay ki anfas la, se kay akote m nan. Chak lè m dòmi m toujou reve l, reve l akote m nan. Pou m ta, pou m ta, fò l ta kote m nan. Men gwosè devan kay vwazin nan. Yo di l s on kontab, lajè dèyè kay vwazin nan. Vwazin nan trè koupab. Lè m ap gade l nan fenèt la, m wè de sen li. M pa twò fò nan desine, gade m fè desen li. L ap viv nan kay la pou kò l ak sèvant li, Victoria. Li pa gen chyen, li gon gwo chat, konn lè l antre m, konn lè li la. Jan l abiye, jan l makiye, se pa fanm w ap jwenn sou twotwa. E m gen pou m pale avè l, renmen avè l, to ou ta. Dèfwa m konn pa dòmi pou m ap veye lè l antre twò ta. M renmen vwa vwazin nan, m renmen wè vwazin nan, jan m adore vwazin nan, vwazin nan pa nan laj mwen, li domaj. Oh, ou pa ka twò prese, ou tann segonn. Enben, tann non, cheri. Oh. Men tann non. Ou pa ka tann nou rive la. Sa fout ye la, Danten? tenten mesye! Oh! M pa konprann ou! Sa k pase w la? Sa k pase w la? Pa manyen m! M pa konprann ou non! Oh! Ban m fè esplikasyon! Ban m esplikasyon! Kisa l ye la? Kisa l fout ye? Bon, ou te. Sa w tenten mesye? Ou te gen nèg nan kay pou fè m vin la, si m te mouri. Epi ou konn sa k fè m mal ankò? M pa wè pou mete sou kote nèg ou a. Ranje kò w, ranje kò w pou m pase. Non cheri. Non, non kisa, non kisa? Kote w soti ou menm? Kote w soti? Ya kote w soti? M pa konprann ou non menn. M pa konprann ou. Ou te gen nèg nan kay, se sa w vin fè m? Se sa w vin fè m? Ou pa fouti pyès mye kan. Wè, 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 w fè salon pou la pouse? Ou wè? Cheri kisa? M pa konn sa pou m fè ankò. Monchè, ou pa menm pale avè m menm. Pale avè w nan kisa? Sa m pral la? Kisa m pral di w? Kisa m pral di w? Men w ta mande m kiyès li ye? Kiyès? Kiyès sa? Ou sonje kouzen m nan? Kouzen w? Ki kouzen sa? Kouzen m di w manman m se matant li a, li t ap antre isi a e li menm wi. Hein? Kouzen m nan. Manti. Yeah. Men cheri, poukisa w fè sa cheri? Come on baby. Oh, ou ta di m sa cheri. Ou pa t vle tande, ou pa t vle pale avè m. Men cheri, ou ta di m sa yon fason pou m konprann. Yeah, men se li menm babe. Bon babe, mon cheri. Ou fè m fè jalou twòp. M renmen manman w konsa babe. Ok babe. Oh. Ou p ap fache avè m pou anyen ankò? Non cheri, m p ap fache avè w ankò. Ok? Ok. Bon cheri, konn sa k pase la? Al chofe ti manje pou mwen, ok? Ok. M tèlman grangou la, ou fè m fè kout san twòp wi. Kounye a babe, ou te gen ponyèt ou sa t ap bat kouzen m nan avè l? Ah, m ta kraze l vre, ou gen chans wi. Wouyy, cheri, m renmen w twòp man. Mwen menm tou. Ale babe, al chofe ti manje a mwen. Ok. Ale, ale, m ap tann ou, ok? Al chofe manje a mwen, alright baby? Alright. Alright cheri. Mesi. An? Sa di kouzen li ki fè tout kout san sa. Se fanm ou wè la o. Men ou kwè se vre? Hee! Piga m pran nan mabouya non. Kaka. Bon. E, bon, mwen si m ka prepare m la, m sòti. Pale kò w menm. Bon, vwazin, vwazin. Bon, ki lwa w sèvi menm, vwazin? An m pale w. Fanmi, a di vwazin, chak jou y ap fè kondisyon la, youn pa janm batay. Men lwa w sèvi sa, m ap sèvi byen wi, paske m te wè mesye a la maskay talè a. Si m wè l pa ki bò aswè a, pa gen jou l ap sou mwen ankò. M di w pa foure bouch ou nan afè m, ou pa tande? Nou pa ka nan lòt nasyon ki fanm. M ap fout ou deyò la. Chak jou vwazin nan yon nèg diferan. Men vwazin kilè w fè m yon kou? Sèl mwen k pa gen chans. Ok. M renmen vwa, vwa.